Welcome, everyone. Wherever you're joining us from, I want to say a big thank you for being here. My name is Regine Jackson. I serve as the president, 2026 president of the Haitian Studies Association. And I am so glad that you made time for our event today. This is a first for us, and I hope you are settled in and ready. You are in for a treat. Today, HSA honors the work of Frederick Douglass. We're going to read and reflect on his speech, What to the Slave is the Fourth of July. However, we're going to read it in Haitian Creole. And so we want to create an opportunity to think about Haitian studies and Haiti and the Haitian diaspora, given the words that Frederick Douglass first made in 1893, when he served as director, when he served as U.S. ambassador, excuse me, to Haiti. He gave a talk called A Lecture on Haiti. And we wanted to take this moment as we begin the month of July, begin the week where we'll be celebrating the 4th of July, to focus on his words and his legacy and his relationship with Haiti. A long list of thank yous. So first, I want to thank Dr. Hadassah St. Hubert for proposing and conceptualizing this event. This event is generously supported by the Massachusetts Humanities Council's Reading Frederick Douglass Together program. And Hadassah first brought the opportunity to our attention. I hope she is here somewhere in the audience so she can see the final product. Next, I want to thank Dr. Irene Brisson. Irene is professor of practice at the University of Detroit Mercy School of Architecture and Community Planning. On top of being this wonderful scholar of the built environment and global architectural history, Irene serves as the co-director of the Caribbean Spatial Justice Lab. Next, I want to welcome our readers, Dr. Cécile Accilien, Nick Andre, Dr. Kira Malika Daniels, Dr. François Pierre-Louis, I can't get my words out today, Dr. Claudine Michel, and Alexandra Senatus. I'll start with Cécile. Cécile Accilien is professor of French and Francophone Studies in the School of Languages, Literatures, and Cultures at the University of Maryland, College Park. She is the co-editor of Teaching Haiti, Strategies for Creating New Narratives of the Anti-Racist World Language Classroom, World Language Classroom, and co-author of the English Haitian Creole Phrase Book. Most recently, her work, By L'Audience, Haitian Popular Film Culture, was the recipient of the Haitian Studies Book Award. Since, an honorable mention, since 2019, she served as chair of the editorial board for Women, Gender, and Families of Color, and she served as the 2024 president of the Haitian Studies Association. She's been a longtime board member since 2019. Next, I want to welcome Nick Andre from Florida International University. Nicolas Andre is teaching professor of Haitian Creole and French and director of the Haitian Studies program at FIU. He just received the 2026 CLASP Excellence in Language Education Award for his work in Haitian Creole. Going in alphabetical order, I want to welcome Alexandra Senatus from the University of Maryland, Baltimore County. Alexandra serves as the Director of Programs at Maryland Humanities, where she works to make the humanities accessible and engaging. In 2021, she co-authored the Haitian American Dream Timeline, a digital humanities initiative that chronicles the historical trajectory of Haitian immigration to the United States. Alexandra extends her research and programming expertise through service on the Maryland 250 Commission, the Baltimore 250 Commission, and as a board member of the Haitian Studies Association. I'm pleased to welcome Dr. Kira Makaila Daniels from Emory University. Kira is a proud Haitian American and African American scholar and an assistant professor of African American Studies at Emory. Her first book, Art of the Healing Gods, will be published soon by Duke University Press, and it examines Haitian and Congolese religious healing traditions. Kira currently serves as the co-vice president for Kosanba, the Scholarly Association for the Study of Haitian Vodou. Next, I'll turn to Dr. Claudine Michel. Claudine is professor emeritus at the University of California at Santa Barbara. Her research has appeared in many scholarly venues. She is a scholar of Haitian Vodou, Black Studies, and her current work reconceptualizes alternative modes of knowledge production and models of pedagogical interventions grounded in both education and religion. She is former president of the Haitian Studies Association, our fearless and tireless executive director, and a longtime editor of the only peer-reviewed journal on Haiti, the Journal of Haitian Studies. Last but not least, I want to welcome Dr. François Pierre-Louis from Queens College. François is professor of political science at Queens College and international migration studies at the CUNY Graduate Center. He is the author of Haitians in New York, Transnationalism and Hometown Association. He is co-editor of Immigrant Crossroads, Globalization, Incorporation, and Placemaking in Queens. He has served as senior advisor for the Haiti CUNY program to the chancellor of the City University of New York, and he is a proud former board member of the Haitian Studies Association. All of our readers today participated on the revisions to the Haitian Creole translation that you are about to hear. This was truly Konbit style work, and Cecile, Rose Nicholson, Nick Andre, Claudine Michel, and Josiane Hudicourt Barnes. I want to extend special thanks to you for your last minute work on this. Finally, before we start, I told you it was a long list of thank yous coming to the end. Before we start, I want to thank Mr. Julio Perez Centeno, who does so much invisible labor and behind the scenes work to make our events possible. Honneur, respect. Respect. Thank you so much, Regine. Yes, so as Regine has mentioned, we're really excited to be bringing this event to you all today and that you're here for what I think is going to be a really powerful conversation about what is the role of the work of Frederick Douglass, not just as a historical moment, but as part of our contemporary discourse on Haitian studies and the Haitian diaspora in the United States in the contemporary moment. I don't know that Frederick Douglass needs an introduction, but of course, he was born into slavery in Talbot County, Maryland, in 1818, and went on to become one of the most influential human rights activist of the 19th century, as well as an internationally acclaimed statesman, orator, as we're going to hear today, editor, and author. So the speech that we are reading today, What to the Slave Is the Fourth of July, though that title has also been rendered multiple ways, was first delivered or was delivered in 1852 in Rochester, New York, to the Rochester Ladies Anti-Slavery Society. In the speech, he, of course, points out that he was invited to mark the 76th anniversary of the U.S. Declaration of Independence prior to the commencement of the Civil War and the abolishment of slavery. Today, in 2026, we are, as for those of us who are part of this nation, marking the 250th anniversary of this political event. Today is inherently a multilingual event, and we know that we have a multilingual audience. We do not have simultaneous translations, but we do have a few different ways to engage today. So if you would, we will be reading aloud in Haitian Creole, of course. If you would like to follow along in English in the chat, you can find a link to access a PDF of the same abridged form of the speech that we will be reading with. And during the discussion, please feel free to use your preferred languages. Our readers collectively speak English, Haitian Creole, French, Spanish, and I'm sure that they have some other languages up their sleeves. The content of the speech, of course, directly and vehemently addresses the violence of slavery and racial discrimination in the United States. If you need to take a moment to step away, feel free to mute your computer, stretch, and take a few deep breaths. At the conclusion of the speech, we're going to hold a moment of silence together and then have a chance to debrief in smaller breakout groups along with our readers. We'll come back from those small breakout groups and have a larger group discussion amongst our readers and with everybody here in attendance. The reading and the discussion with our readers will be recorded and posted online. Breakout groups and the question and answer period will not be recorded or distributed. And with that, I hand the microphone to Cécile Accilien. Bonswa tout moun. Kisa jou 4 jiyè vle di pou nèg nwa ki nan esklavaj? M ap kòmanse pa di onè ak respè pou prezidan epi pou tout konpatriyòt ak zanmi ki la jodi a. Pou m te ka vin kanpe devan nou pou m fè diskou sa, mwen te fè de gwo rechèch epi mwen te reflechi sou kesyon an anpil. Mwen pa sonje yon jou tankou jodi a nan tout vi m kote mwen pral pale pou m santi m pa t gen zam lan men m ak kapasite mwen trete sijè yo mande m trete a. Jounal ak piblisite ki poste nan lari di se mwen ki pral fè diskou 4 jiyè a. Men mesyedam, gen yon katafal distans ki separe platfòm kote mwen kanpe jodi a ak plantasyon kote mwen te chape poul mwen anba fè lesklavaj. Pa gen pawòl ki ka fè moun konprann tray ak mizè yon moun ki sot sou wout pou sòti nan soufrans lesklavaj pase pou l rive la. Prezans mwen sou podyòm sa jounen jodi a se kokennchenn mirak. M vrèman gen anpil rekonesans pou sa. Jodi a, w ap selebre 4 jiyè. W ap fete anivèsè endepandans peyi w epi libète politik w ap jwi antanke sitwayen. Jou sa a pou ou, se tankou fèt Pak pou pèp Bondye a. Dat jounen jodi a fè w tounen nan yon moman ki te yon jou delivrans pou ou. Selebrasyon sa make kòmansman yon lòt lane nan egzistans peyi a. Li fè n panse tou ke Repiblik pèp ameriken fonde a gen 76 an. Konpatriyòt, mwen kontan peyi w la jèn. Sa vle di, li toujou lan peryòd anfans li. Mwen ap repete ankò, m kontan se konsa li ye. Genyen anpil lespwa nan pawòl sa a, e n ap bezwen anpil lespwa anba peryòd difisil nou pral jwenn pi devan. Konpatriyòt, gen 76 lane ki pase depi ke moun ki t ap viv nan peyi sa a te sou lòd ak otorite peyi Langletè. Lè sa a, espresyon pèp souveren, sa ke nou ye jodi a, pa t ko alamòd. Ou te anba kouwòn britanik. Zansèt ou yo te konsidere gouvènman anglè tankou yon manman gouvènman. Langletè, ke yo te rele metwopòl, menm si l te lwen tè sa, te enpoze anpil restriksyon, chay ak limitasyon sou koloni l yo, sa ke li te twouve nòmal nan jijman pa l tankou peyi swadizan avanse. Men zansèt ou yo pa te kwè nan sistèm kote pawòl ak aksyon gouvènman se bagay pèp pa kapab kesyone. Yo te chwazi chimen jistis ak lasajès pou yo te fè fas ak restriksyon sa yo. Yo te menm deklare ke aksyon gouvènman metwopòl la te yon enjistis, yon sitiyasyon ki pa tolerab e moun pa te dwe aksepte l. Konpatriyòt, mwen pa bezwen di nou ke mwen dakò avèk zansèt fondatè nou yo. Yo te santi ke tretman gouvènman metwopòl la te enjis, brital. Mesye sa yo, se te de moun lespri ki te onètman chèche redrese sitiyasyon sa a. Yo te fè petisyon kont gouvènman santral la. Yo te fè sa nan respè, lwayote ak dignite. Men, otorite yo pa t vle tande. Yo te meprize yo, men yo pa t dekouraje. Opresyon, dominasyon, se bagay ki fè menm moun ki gen sajès leve kanpe. Zansèt ou yo te pèdi pasyans. Yo te vin wè tèt yo tankou viktim yon sitiyasyon tèlman grav ke yo pa t ap jwenn solisyon an si yo te rete anba peyi Langletè. Gason vanyan ap toujou jwenn solisyon nan sitiyasyon opresyon ak dominasyon. Se la ke lide separe koloni yo ak kouwòn lan, gouvènman metwopòl la, te kòmanse. Jodi a, se konsa nou kapab wè l. Te gen moun ki te timid, ki pa te dakò. Se avèk anpil enèji yo te eksprime dezakò ak opozisyon yo. Men, machin woulo revolisyon an te desann pou l trennen tout rès peyi a dèyè l. Jou ki te 2 jiyè 1776 la, ògàn Leta yo te rele Kongrè Kontinantal la poze yon aksyon ki te pale klè. Yo te fè desizyon sa a pa dekrè. Jouska jounen jodi a, mwen pa kwè nou janm ekri yon dekrè ki te klè konsa. Dekrè a di, Nou deside ke koloni yo genyen dwa pou yo vole ak zèl pa yo pou vini yon eta endepandan. Yo pa genyen okenn redevans anvè lakouwòn britanik. Konpatriyòt, zansèt fondatè ou yo te pran yon bon desizyon. Yo te gen anpil siksè paske w ap jwi rezilta viktwa sa a jounen jodi a. Libète sa a, se pa w li ye. Ou mèt fete jou sa a ak tout kè w. 4 jiyè make premye gwo evènman nan istwa nasyon w, yon lyen esansyèl nan chenn desten ou ki poko ekri. Fyète w antan sitwayen, lanmou pou peyi w avèk rekonesans fè w fete jou sa a. Kenbe l nan memwa w. M ap repete ankò, Deklarasyon endepandans peyi sa a se yon pyès enpòtan nan evolisyon destine w sou tè sa a. Prensip ki nan dokiman sa a sakre. Ou dwe respekte yo. Adopte yo nan lavi w chak jou. Defann yo ak tout fòs ou. Defann yo tout kote. Devan yon kout tout detraktè ak tout atoufè. Konpatriyòt, mwen p ap mande ou pou pa gen respè pou moun ki fonde peyi sa a. Moun ki te siyen deklarasyon endepandans la te brav. Kokennchenn reyalizasyon sa merite admirasyon nou. Se te de moun ki te gen vizyon. Yo te renmen peyi yo. E se te de bon patriyòt. Mwen vle pote kole avèk nou jodi a pou onore memwa gason vanyan sa yo pou bon bagay yo fè ak sou prensip yo te kenbe. Ayibobo! Patriyòt alatèt nou yo te pi renmen peyi yo pase enterè pèsonèl yo. Nou tout ka dakò se yon bagay ou pa jwenn fasil. Se pou nou rèspèkte sa. Yon moun ki dakò ak tout lèspri li pou l mete lavi li an danje pou peyi li, se yon moun nou menm kretyen vivan nou pa ka meprize. Zansèt nou yo te mete lavi yo ak tout byen yo, ak tout onè yo pou viktwa peyi yo. Yo te sitèlman kwè nan libète, yo lage tout sa yo te genyen pou yo te goumen. Yo te patizan lapè, men yo te pito goumen nan revolisyon pase pou yo ta viv yon lapè anba kòd. Yo te de moun ki te dousman, men yo pa t wont bat kò yo pou yo te detwi sa k t ap toupize yo. Yo te montre tolerans yo, men sa tout te gen limit yo. Yo te kwè nan lòd, men pa nan lòd tirani ki te fòse yo, ki te vin tonbe sou yo. Pou yo pa gen anyen ki te nòmal si pa te gen jistis. Pou yo, jistis, libète, mounite, se te pwen final. Se pa t esklavaj ak peze moun pou desann yo. Mwen panse nou ka apresye memwa kalite mesye sa yo. Yo te konn, yo te konkenn chenn gason nan tan pa yo ak jenerasyon pa yo. Kouraj solid gason kanson sa yo frape nou plis toujou lè n ap konpare yo ak tan alèkile k ap dejenere. Tout mouvman yo te byen panse, byen kalkile, sa pa t sanble ditou ak politisyen kounye yo. Dirijan sa yo pa te mete lide yo sou yon jounen jodi a ak moman prezan sèlman. Yo te wè lwen epi mete fòs lespri yo sou yon lavni byen lwen. Remake byen, yo byen reflechi sou pwoblèm ki t ap bat yo, yo te kwè ak tout kouraj yo nan jistis konba yo an, konba yo a. Yo obsève ak mezire michan defi ki te anfas yo a. Zansèt, papa repiblik la sila a, mete an plas wòch ki se fondasyon chapant nasyonal la, ki grandi e ki kontinye grandi pou defann nou. Travay fondamantal, fondalnatal sa a, se jodi a ki anivèsè li. Ak je nou, n ap gade bèl demonstrasyon kontantman ak lajwa. Rezon ki mennen separasyon koloni yo ak wayòm Angletè a pa janm manke bouch pou pale pou yo. Yo anseye yo nan lekòl, yo rakonte yo nan fwaye yo, devlope yo sou pipit, repete yo byen fò nan chanm lejislativ yo, e yo menm vin tounen pawòl tankou sa nou tande toulejou lakay nou. Yo se nanm pwezi ak diskou zòt. Se poutèt sa, mwen kite koze bèl aksyon yo pou lòt moun. Sa mwen menm gen pou m regle jodi a, se pwoblèm tan prezan an. Moman ak kòz Bondye nou dwe mete nou dakò, se moman n ap viv la. Si tan pase a konsène nou, se nan jan li ye. Li ka itil nou nan tan prezan ak nan lavni. Lè a rive, lè ki enpòtan. Zansèt nou yo te viv, yo te mouri, yo te fè travay yo. E yo te fè anpil bon travay. W ap viv, ou gen pou mouri. Ou gen pou fè travay pa w soti sou latè. Ou pa gen dwa ap jwi zèv papa w tankou se pitit li, san ou menm ou pa beni pitit pa ou ak travay pa w tou. Ou pa gen dwa ap gaspiye epi fin sèvi ak glwa zansèt ou yo pou w ka kache renafè reyalite ou. Sitwayen frè m yo, eskize m, petèt mwen mande poukisa yo mande w pale, yo mande m pale jodi a. Kisa mwen menm oswa moun mwen reprezante yo gen pou wè ak endepandans zòt? Èske tout gran bèl prensip libète politik ak jistis natirèl ki nan pwoklamasyon endepandans yo se pou nou tou? Alòske yo rele m pou m vin prezante ti ofrann pa m nan Oratwa Nasyonal la, pou m vin konfese tout avantaj nou yo, epi eksprime gratitid devwe nou pou tout benediksyon nou resevwa gras a endepandans la. Èske devan Bondye, pou zòt ak pou nou, nou reponn verite sa a, si nou reponn wi pou tout kesyon sa yo? Si se pou sa n ap travay, gen m pou fè jodi a pa lou, chay mwen an ap leje fasil. Men se pa konn sa sitiyasyon an ye. E m di sa paske se ak chagren pou nou rekonèt diferans ki genyen ant nou menm ak zòt yo. Benediksyon ki fè zòt gen kè kontan jodi a, pa jwisans pou nou tout. Richès eritaj ou a, ki se jistis, libète, endepandans zansèt ou yo kite pou ou, se pa w li pa pataje avè m. Bèl limyè solèy ki ba ou lavi ak gerizon an pote kout frèt ak lanmò pou mwen. Jou 4 jiyè sa a se pou ou. Se pa pou mwen. Ou ta mèt ap fete, mwen menm, mwen an dèy. Pou nou rale yon nonm an rayon, mete li sou limyè tanp libète a. Epi mande l pou li chante lajwa ansanm avè w, se pase li nan rans. Griyen dan w nan peche l. Sitwayen, èske lè nou te mande w, mande m pale jodi a, se te pou pase m nan rans? Sitwayen parèy mwen yo, pi fò, pi wo pase bèl chante lajwa nasyonal la, mwen tande rèl lanmò plizyè milyon moun. Chenn ki te mare yo a te deja byen lou, byen douloure yè swa, men nou fè yo pi entolerab jodi a. Lè yo tande jan n ap fè lwanj epi chante ak kè kontan, si m ta bliye yo, si m ta pase menm efase yo, e pou n gade sa y ap sibi a, pou m te ka chante tèm popilè sa a avèk nou, se ta va yon michan trayizon, yon eskandal, yon sezisman ki ta fè m merite repwòch devan Bondye ak devan tout moun sou latè. Enben, sitwayèn, jounen jodi a, mwen pral pale nou sou lesklavaj nan peyi Etazini. Men pral fè nou wè kòman yon esklav wè jou 4 jiyè sa a. Pandan m kanpe devan nou, m ap mete tèt mwen nan po yon moun ki nan lesklavaj. M ap pataje avèk nou tout bagay yo fè ki pa bon. Mwen p ap ezite deklare ak tout fòs nanm mwen ke karaktè ak konpòtman peyi sila pa janm pi mal jan li ye jodi a, jou 4 jiyè sa a. Kit nou pran sa yo te di nan tan zansèt yo, oswa gwo deklarasyon ak lide k ap brase epi devlope jounen jodi a, fason nasyon an mennen bak li, se lawont. Se bagay ki pou revolte moun. Lamerik pa t konsekan ak tèt li nan tan zansèt yo. Li toujou ap bay tèt li manti jodi a. E jan l prale a, li p ap janm jwenn ak verite a. Devan Lètènèl, m ap kanpe ak esklav yo k ap senyen anba kout frèt, esklav ke yo mete nan kòd. M ap kanpe nan non tout kretyen vivan ki renmen lajistis, nan non libète ke yo mare ak chenn. Nan non libète ke yo mete anba pye yo pandan y ap kache dèyè Labib ak konstitisyon an. Met gason sou ou, met fanm sou ou. Ramase kouraj ou pou w denonse ak tout fòs ou tout sa ki kenbe lesklavaj vivan. Gwo peche sa a ki plonje peyi a nan fènwa ak lawont. Mwen pa pral vire, mwen pa pral vire tounen, mwen pa pral chèche ekskiz. Mwen pral itilize mo ki fò ak pawòl piman bouk pou m pale avèk nou klè. Mwen konnen, depi ke yon moun pa anvayi ak prejije sou ras ak koulè, oswa si moun pa yon fanatik lesklavaj, fòk moun nan ta kapab tonbe dakò ansanm avèk mwen. Gen moun nan asistans lan ki kapab di ke se nan sikonstans konsa moun kouwè m yo ak tout zanmi abolisyonis nou yo pa janm ka pa fè yon bon enpresyon sou odyans lan. Moun sila yo ta vle pou nou brase lide plis pase nou denonse. Yo ta vle pou nou ta eseye konvenk moun pi plis pase nou fè repwòch pou yo, mesaj la t ap genyen plis chans pou l pase. Men jan m ta reponn yo, devan yon sitiyasyon ki si tèlman klè, yon pwogram ki si byen monte, pa gen anpil bagay ou kapab kesyone. Ki pwen nan diskou kont lesklavaj ou ta renmen mwen diskite pi plis sou li? Sou ki pati nan sijè sa a ou bezwen limyè? Èske se pou mwen ta kòmanse pa demontre ke esklav la se yon moun li ye tankou tout moun? Mesye ki sipòte lesklavaj la, yo deja rekonèt sa nan lwa yo pibliye yo. Yo rekonèt esklav la se yon moun lè yo bay yon esklav pinisyon paske li dezobeyi lòd yo. Gen 72 krim nan eta yo rele Vijini an, ke si yon nèg nwa fè krim sa yo, l ap jwenn lanmò ak kondanasyon pou ale peyi san chapo. Alòske, si se ta yon blan, sèlman 2 nan 72 ka sa yo mennen pèn lanmò pou blan an. Si moun ki fè lwa yo ka bay esklav la pinisyon sa yo, èske sa se pa rekonèt dirèk dirèk ke esklav la se yon moun ki gen konprann, ki reflechi, ki responsab? Kòd lalwa nan zòn sid peyi a plen atik ki defann moun montre esklav li ak ekri. Yo pare gwo pèn ak amann pou sa. Lè ou ka montre m menm lwa yo pou bèt nan patiraj, lè sa a, m ap kòmanse debat kesyon si esklav la se yon moun li ye. Lè chen nan lari a, zwazo nan syèl la, bèt nan mòn, pwason nan lanmè, epi tout lòt ensèk yo ta gen fakilte panse pou yo ta distinge yon esklav avèk yon bèf, Se lè sa a sèlman n ap kòmanse diskite si esklav la se yon moun li ye. Se yon bagay ki dwòl. W ap mande nou pou nou pwouve nou se moun. Alòske n ap laboure tè a, n ap plante, n ap itilize tout kalite enstriman pou n bati kay, w ap mande, oh, konstwi pon ak bato, travay ak metal, fè travay ak kwiv, ajan ak lò. W ap mande si nou se moun, alòske n ap li, n ap ekri, n ap travay nan biwo, n ap fè biznis, n ap travay tankou sèkretè. Nou nan tout pwofesyon, avoka, doktè, pastè, powèt, ekriven, editè, oratè ak pwofesè lekòl. Nou fè tout sa yon moun nòmal fè. Nou fouye chache lò nan Kalifòni. N ap peche labalèn nan oseyan Pasifik. Nou gade bèt mouton ak lòt betay nan savann lan. N ap viv. N ap fè tout kalite aksyon. N ap panse, nou fè plan pou nou kapab òganize vi nou. Nou kreye fanmi, mari, madanm ak pitit. E anplis tout sa, nou adore menm Bondye ak lòt kretyen yo. E nou genyen menm lespwa lavi etènèl lòt kretyen yo genyen apre lanmò. Apre tout bagay sa yo, w ap mande m si m se yon moun tankou tout moun? Èske w ta vle pou m demontre ke gason ak fanm gen dwa pou l genyen libète yo? Èske w ta renmen pou m demontre ke li kapab dispoze de tèt li jan l vle? Ou deklare epi admèt sa deja. Èske w ta vle m antre nan yon diskisyon sou kote lesklavaj ilegal, sou kote li enjis? Èske enstitisyon yo rele lesklavaj la se yon koze ki swiv yon lojik apa? Èske rezon pou eksplike lesklavaj la chita sou yon aplikasyon prensip lajistis tèt anba? Yon lajistis ki ta baze sou de grenn soulye gòch? Sa k fè tout sa difisil pou konprann? Ki jan m ta ka parèt devan okenn moun pou m ta eksplike yo ke libète se yon dwa natirèl pou tout kretyen vivan? Si m ta fè sa, mwen t ap pase tèt mwen nan betiz. An menm tan, mwen t ap ensilte entèlijans pa lòt moun yo. Pa gen yon moun sou latè a ki pa konnen ke lesklavaj se pa yon bon bagay, ni pou tèt li, ni pou okenn lòt moun. Kisa? W ap mande m pou m ta demontre w ke se yon move bagay lè w trete kretyen vivan tankou yon bèt? Lè w vole libète yo? Lè w fè yo travay san w pa peye yo? Lè w anpeche yo gen relasyon ak lòt moun parèy yo? Lè w bat yo tèlman jiskaske w make po yo? Lè w anchennen yo? Lè w vann yo tankou pakèt rad ou pa bezwen? Lè w separe yo de fanmi yo? Lè w rache dan w yo, w boule po w? Lè w pa ba yo manje pou ka fè yo bese tèt devan mèt yo? Èske mwen dwe demontre ke yon sistèm ki chita sou san, sou salte ak polisyon, se yon sistèm ki pa bon? Non, non. M p ap pèdi tan m ak kouraj mwen nan yon egzèsis konsa. Di m byen, kisa ki ta rete pou mwen ta eksplike nou ankò? Ke lesklavaj pa sakre? Ke lesklavaj pa yon kreyasyon Bondye? Ke tout pè ak tout pastè yo pa nan lèrè? Lide lesklavaj ma menm se yon blasfèm li ye. Sa k pa imen pa kapab soti nan Bondye. Ki moun ki pa ka wè rezon nan koze sa a? Mwen menm, m pa kapab pa wè l. Lè pou nou ta pale de koze sa yo fini. Pawòl la klè. Nan yon moman konsa, sa nou bezwen, se bon jan fawouch. olye bèl lojik pou chache konvenk moun. Wi, si m te gen pouvwa sa a pou m fè tout nasyon an tande m, mwen ta pran kont plezi m avèk li. M ta fè l anpil repwòch tou, m ta pase l nan tenten e m ta pale sevè avè l. Paske se pa limyè nou bezwen, se bonjan dife. Se pa tan pou dòlote l, li merite bonjan souke. Nou bezwen gwo tanpèt, toubiyon ak tranblemanntè. Nasyon sa a bezwen pou n mèyè reveye sansiblite l, sekwe konsyans li, mete l toutouni pou tout je ka wè jan l ipokrit, pou tout krim li yo ka parèt aklè. Krim li fè ni kont Bondye ni kont lèzòm, nou dwe denonse yo. Kisa 4 jiyè reprezante pou yon esklav ameriken? M ap reponn, se yon jou ki fè l sonje, plis pase tout lòt jou nan ane a, gwo enjistis ak move tretman lavi toulèjou pote pou li. Nan je esklav sa a, selebrasyon an lan se yon maskarad. Libète w ap klewonnen byen fò jodi a pa ann akò ak lwa Pè Letènèl. Fyète nasyonal sa a ki benyen nan vanite, bat lestomak ak rejwisans lan montre kouman ou pa gen kè. Lè w ap denonse diktatè, lè w fè je w chèch pou w ap pale de libète ak egalite, se bagay pou fè moun ri. Lapriyè w ap fè, chante w yo, seremoni di Bondye mèsi yo, temwayaj rekonesans ak tout bèl pwosesyon nan lari yo, esklav la wè tout sa tankou yon desepsyon, yon disgras, se kase fèy pou kouvri yon pil krim menm yon nasyon pèp sovaj ta santi yo dezonore pou yo ta komèt. Pa gen yon nasyon sou tè sa a ki pi koupab pase pèp ameriken nan fè vye bagay ki choke tout moun, nan aji kòm sanginè nan moman m ap pale avè w la a. Ale kote w kapab, chèche kote w vle. Vwayaje nan tout peyi diktati a monachi nan ansyen kontinan yo, pran tan w pou chèche tout kote ki gen enjistis, lè w fin jwenn tout, konpare yo kòtakòt ak sa k ap fèt toulejou nan peyi isit, n ap fini pa dakò avèk mwen, Lamerik pa gen parèy nan zafè je chèch nan kesyon babari lesklavaj. Biznis vann esklav ap mache byen. Dokiman ki soti nan biznis sa a pèmèt nou di kantite lajan yo peye pou yon nonm vrèman anpil kounye a. Biznis sa a blayi nan tout gwo vil nan plis pase mwatye konfederasyon sa a. Komès sa a se youn nan aktivite espesyal enstitisyon ameriken yo. Nan plizyè eta, komès sa a vin an premye nan fè moun vin rich. Yo rele l komès esklav anndan peyi a pou twonpe moun sou krim tout moun konnen ki makònen avèk mache esklav entènasyonal la. Depi lontan, gouvènman sa a ap denonse mache entènasyonal esklav la tankou yon zak pirat, tankou yon trafik repinyan. Nasyon an depanse anpil lajan pou l kenbe yon tralye bato nan zòn kontinan afriken an yon fason pou met fen nan trafik sa a. Tout kote w ale nan peyi a, pa genyen okenn pwoblèm si w pale de mache entènasyonal lesklavaj la tankou yon bagay ki pa bon, ki kont volonte Bondye ak volonte lòm. Pandan pèp ameriken ap ensilte, kondane moun ki foure tèt yo nan komès lawonte sa a sou plan entènasyonal, sitwayen nan peyi bò isit k ap fè menm vye komès sal sa a ant eta yo, yo pa jwenn okenn kondanasyon. E moun menm konsidere biznis la se yon biznis onorab. Gade kijan sistèm politik ak relijyon ki tabli nan peyi Etazini bay komès esklav la bon jan jarèt. Genyen kote nou kapab wè fanm avèk gason aliyen tankou kochon y ap vann nan mache. Nou konnen sa sa vle di yon machann kochon. Jodi a, m ap montre nou sa yon machann moun ye. Yo viv nan tout eta Sid yo kote lesklavaj boujonnen tankou dyondyon. Yo vwayaje nan tout peyi a, yo konble tout wout nan peyi a ak konvwa kretyen vivan. Nou ka wè machann moun sa yo, revòlvè yo sou kote yo, Pa bliye frèt kach la ak gwo kouto frenn lan. Y ap kondi yon santèn fi ak gason ansanm ak timoun soti depi nan Potomak pou rive nan mache esklav ki chita nan vil Nouvèl Òleyan. Yo pral vann malere sa yo an gwo osnon an detay dapre volonte moun k ap achte yo. Se yo ki pral nanm plantasyon koton ak izin kote yo fè sik yo, men ki ka touye yo tou. Obsève konvwa moun byen tris sa yo lè l ap pase. Gade vakabon 100 kè k ap kondwi gwoup la tou. Tande kouman l rele sou yo tankou bèt sovaj. Yon pakèt vye betiz ap sot nan bouch li. Li pale ak anpil vyolans pou l entimide esklav ki deja tou pè kò yo. Men, gade vye granmoun sa a, avèk cheve blan plim plim nan. Si w kapab, souple, voye je w gade jenn manman sa a ak zepòl li 100 kouvri, k ap kankannen nan yon solèy dife, ak dlo nan je l, k ap tonbe sou fwon yon ti bebe li gen nan bra l. Epitou, gade ti jenn fi 13 an sa a k ap kriye tou. L ap kriye paske yo separe l ak manman l. Konvwa a ap avanse dousman. Chalè ak chagren fin manje tout fòs moun yo. Epi toudenkou, ou tande yon bri klak! Tankou yon fizi y ap dechaje. Ou tande bri chenn, epi ou tande yon sèl rèl anmwe ki dechire kè w. Bri w te tande a, se fwèt kòmandè a. Anmwe a, se jenn manman an ak ti bebe a. Pwa timoun nan avèk pwa chenn li genyen an te fè l mache pi dousman. Mak kout frèt sou zèpòl li a fè l mache pi vit kounye a. Mache ak konvwa sa a pou rive Nouvèl Òleyan. Akonpanye yo. Ale kote lavant esklav la ap fèt la. Gade ak pwòp je pa w kouman yo enspekte mesye yo tankou chwal, epi kouman yo britalize medam yo pou yo montre tout pati prive yo, pou achtè yo ki byen choke kapab wè sa y ap achte a. Obsève kouman yo vann yo pa gwoup, moun sa yo separe youn ak lòt pou lavi. Pa janm bliye rèl ak gwo tristès, dlo nan je gwoup sa lè y ap dispèse yo. Di mwen non, sitwayen, ki kote anba syèl ble sa a ou ka wè yon sèn ki pi dyabolik? Se yon eskandal. Mezanmi, n ap pale la de komès esklav, jan nou konnen l lan, nan peyi Etazini, kote yo di yo respekte dwa moun. Se nan sikonstans sa yo je m te wè solèy. Pou mwen, komès esklav ann Amerik se yon reyalite brital. Machann kretyen vivan sou 100 koutya anpile viktim yo, anchennen yo nan yon gwo depo nan vil Baltimò. Lè yo genyen yon bon gwoup, yo lwe yon bato pou yo transpòte yo ale Mobil osnon Nouvèl Òleyan. Yo fè yo mache soti nan prizon esklav yo rive nan bato a nan mitan lannuit. Nan fènwa a, mwen toujou tande bri chenn yo lè y ap pase devan pòt kay mwen. Sitwayen, trafik asasen sa a blayi kò l nan peyi a. Lè m chita m ap panse, mwen wè yon nwaj pousyè k ap monte nan sid peyi a. Mwen wè tras pye plen san. Mwen tande bri moun k ap soufri ki sou wout pou y al vann nan mache a, kote y ap vann moun oplizofran, tankou yo vann cheval, kabrit ak kochon. Mwen wè tou, kote yo separe fanmi 100 pitye pou satisfè kapris ak renmen lajan moun k ap achte osinon vann. Bagay sa yo rache kè m. Men gen yon bagay ki pi lèd, pi makawon, m ta renmen debat sou li. Pa plis pase 2 lane, Kongrè ameriken pase yon lwa ki nasyonalize lesklavaj. Lwa sa nou konnen sou non Maxon ak Dison jwenn otorizasyon nan 4 kwen peyi a. Leta Nouyòk vin tankou Leta Vijini. Pouvwa kèk nan yo te genyen, mwen vle pale de dwa yo genyen pou yo posede, chase, epi vann fanm, timoun ak gason vanyan tankou esklav nan tout peyi. E nou kapab di lesklavaj se yon enstitisyon ki tabli nan tout Etazini kounye a. Pouvwa sa a makonnen ansanm ak drapo ak legliz peyi a. Kote yo ye, w ap jwenn vakabon atoufè k ap achte osinon k ap vann esklav. Kote lwijanboje sa yo ye, lavi nèg nwa pa gen valè. Yo se jibye pou chasè. Lwa moun fou sa a mete libète ak lavi moun an danje. Teritwa Repiblik la tounen yon teyat kote yo fè chas a lòm. Senatè ak depite nan Kongrè peyi a òdone tout sitwayen pou yo pratike espò enfènal sa. Prezidan an ak minis zafè etranjè mande w se devwa w anvè peyi w ak Bondye pou angaje nan zak malonèt sa yo. Nan 2 dènye lane ki sot pase la, pa pi piti pase 40 Ameriken tonbe nan lesklavaj. Yo chase yo san avètisman, yo anchene yo, yo mete yo nan esklavaj kote y ap tòtire yo. Genyen ladan yo ki gen madanm ak pitit ki te konte sou yo pou yo manje chak jou. Men sa pa enpòtan. Dwa atoufè machann esklav pi fò, pi sakre pase dwa natirèl moun genyen pou marye. Dwa mesye sa yo genyen pi fò pase dwa nan peyi a, menm devan Letènèl. Pou moun nwa, pa gen ni lwa, ni jistis, ni imanite, ni relijyon. Lè yon esklav sove, fè konpasyon pou yo se yon krim. Li menm rekonpanse jij ki kondane yo. Yon jij ameriken touche 10 dola pou chak esklav, alòske li resevwa 5 dola si l pa rive fè sa. Temwanyaj de atoufè ase pou voye yon bon vye grenn nèg nwa nan lanfè lesklavaj. Pawòl li pa gen valè. Li pa kapab menm moun pou mennen moun pou temwanye pou li nan tribinal. Lajistis nan peyi ameriken bay yon sèl pati dwa pou l pale, men li toujou pran pati moun k ap fè abi yo. Nou vle verite sa sikile. Kite nouvèl la gwonde sou tout latè. Otorite nan peyi ameriken di yo pa vle wè tiran k ap fè moun abi. Yo di yo pa dòmi kole ak monachi. Yo fè pwopagann yo se pitit Bondye. Yo bay sitwayen yo anpil valè. Y ap mache di yo kreye demokrasi. Men nan sistèm jistis la, plen jij ki pa kache yo pran lajan anba tab nan jijman sou dwa moun nwa genyen pou yo pou gen libète yo. Yo menm tande sèlman moun ki pote akizasyon an. Akize yo pa gen lapawòl. Se yon vyolasyon grav nan prensip administrasyon lajistis lè davans ou fè aranjman pou kofre moun ki san defans. Lwa sou lesklavaj sa a pa gen parèy li lan listwa lajistis lè gen atansyon dyabolik pou kondane moun ki inosan. Pèp ameriken, sistèm politik nou genyen an ansanm ak relijyon peyi a an kontradiksyon ak tèt yo. Nou di nou se chanpyon libète, nou se yon sivilizasyon ki siperyè, nou di se nou ki gen bon jan krisyanis la. Men pandan tan sa a, tout etablisman politik peyi a gonfle venn li pou l kenbe 3 milyon sitwayen l nan lesklavaj. Pandan n ap pale fò pou n denonse sistèm rèn ak wa ki chita nan peyi Larisi ak Lotrich, pandan n ap bat lestomak nou avèk fyète pou sou bèl demokrasi ki blayi nan peyi isit, menm nou menm sa dakò pou n pote kole e pwoteje bouwo nan Leta Vijini ak Kawolin. Ou louvri pòt pou moun ki viktim e k ap kouri pou move tretman opresyon nan lòt peyi. Ou fè bèl fèt pou yo, ou bat bravo pou yo, ou ba yo gwo ochan, ou salye yo, ou pwoteje yo, ou benyen yo ak lajan. Men moun k ap kouri pou lesklavaj nan peyi w, ou pouswiv yo. Ou fè chèche yo, ou arete yo, ou tire sou yo, epi w touye yo. W ap fè lwanj pou bèl sivilizasyon ak bèl edikasyon ou genyen lakay ou. Men ou kenbe yon sistèm brital, ki bay laperèz, ki kontinye ap sal karaktè nasyon an, ki fonde sou akimilasyon byen, ki kore ak fyète e ki kontinye lan peze souse. Wi, w ap kriye pou peyi Lawongri ki tonbe. Powèt otorite ak tout lòt oratè yo nan peyi a vin fin fè move zak yo tounen yon kòz pou defann. Jiskaske pitit gason vanyan nan peyi a pare pou al nan konba pou defann kòz ke opresè nan Lawongri. Men lè nou ap pale de 10.000 mechanste nèg nwa ap sibi nan esklavaj nan peyi a, ou fòse moun fèmen bouch yo. Epi, sa ki oze denonse enjistis yo nan diskisyon piblik, ou trete yo kankou lènmi nasyon an. Ou se premye moun ki kanpe lè yo pale de libète pou peyi Lafrans ak Ilann. Men ou vin frèt kankou yon mòb, kankou yon mab lè yo pale de libète pou moun yo mete nan esklavaj nan peyi Etazini. Pandan w ap fè bèl diskou sou travay ak diyite, w ap kenbe yon sistèm ki mete yon dezonè sou fòs ak kouraj kretyen vivan. Ou pare pou al anba kout zam pou Langletè, pou pa peye yon taks 3 santim sou komès tè. Alòske w ap esplwate san limit chak dènye peni nèg nwa travay di pou l fè nan peyi a. W ap pwoklame tout kote Bondye kreye tout kretyen vivan sou latè ak menm san. Li òdone yo pou yo renmen youn lòt. Poutan, ou rayisab. Epi, ou menm pran plezi nan rayisab la. Ou pa vle wè kretyen vivan ki pa gen menm koulè po avèk ou. Ou deklare devan lemonn antye, epi ou vle pou lemonn konprann lè w di, tout kretyen vivan egalego, ke verite sa yo pa negosyab. Letènèl bay tout moun yon seri de dwa ke pèsonn pa ka retire. Pami yo, nou ka site dwa pou viv, dwa pou yo viv lib, epi dwa pou yo chèche viv ak kè kontan. Epoutan, ou kontinye kenbe yon sistèm nan popilasyon peyi an, yon sistèm esklavaj. Daprè pwòp Thomas Jefferson ou an, ki pi terib paske yon pakèt lane enjistis ki te fè zansèt ou yo leve kanpe pou goumen kont Langletè. Konpatriyòt, se la m ap kanpe sou koze enkoyerans sistèm soulye degrenn gòch peyi sila a. Egzistans enstitisyon yo, egzistans enstitisyon yo rele lesklavaj la, fè peyi sa a sanble yon repiblik po bannann. Li fè dwa pou kretyen vivan w ap pale. W ap pale yo ap pase pou yon blòf. Li fè kristyanite w la pase pou manti. Sitiyasyon sa a detwi otorite moral nan lemonn, otorite moral ameriken. Koripsyon pami politisyen fè wonnbadè. Li kraze fondasyon legliz nan peyi a. W ap fè anpil lòt peyi ap ri w epi pase w nan tenten. Se move aksyon sa yo nan gouvènman w lan. Se bagay sa yo k ap deranje epi menase inyon ke w kreye a. Li anpeche w pwogrese. Li se lennmi devlopman. Li se lennmi fewòs edikasyon. Li fè moun vin awogan. Li ankouraje krim ak vis. E li se yon malediksyon pou peyi a. Men w kole ladan l, tankou se sèl espwa devlopman w, sèl mwayen pou viv. M ap avèti nou, gen yon vye bèt reptil ki woule nan zantray nasyon an la. Bèf lanfè sa a pran jarèt pandan l ap souse jèn repiblik ou a. O non Granmèt la, retire kò w anba Satan sa a. Kanpe lwen bèt lèd sa a. Epi bay 20 milyon kretyen vivan libète yo ajamè. Men anfèt, tout sa m fin denonse a, li jwenn repons li deja nan konstitisyon an, nan konstitisyon Etazini an, ki garanti lesklavaj epi prevwa menm sanksyon pou kenbe l djanm. Dwa pou gen esklav epi pou trake yo lè yo mawon ekri nwa sou blan nan manman lwa konstitisyon peyi w la. Se fondatè yo, zansèt respektab e respekte ki te kouche lwa sa yo sou papye. Enben, jòdi a, m ap di, malgre tout bon bagay mwen sot di sou yo, zansèt ou yo, se te yon bann atoufè, vakabon, ke moun pa janm wè nan listwa kretyen vivan sou latè. Se yon pawòl nou pa ka kapab kache, e se yon konstitisyon nou pa kapab evite. Se yon konklizyon nou pa ka evite. Men opinyon m pa menm avèk moun ki akize sèlman zansèt ki te ekri konstitisyon an. Mwen kwè, nan ka sa a, memwa fondatè yo fèt pou kritike tou. Daprè mwen menm, genyen lòt moun ki eseye jistifye entansyon konstitisyon an pou sipòte lesklavaj, men se pa pawòl la sa. Pèmèt mwen di nou, pou m fini, malgre tou, koze tris mwen pale jòdi a, mwen pa pèdi lespwa pou peyi a. Gen anpil travay k ap fèt e lesklavaj gen pou l fini. Li gen pou l kaba yon jou. Se poutèt sa, m ap fin diskou a jan mwen te kòmanse l, sa vle di ak anpil lespwa. Gwo prensip ki ekri sou lavi kretyen vivan nan Deklarasyon Endepandans lan ak jan enstitisyon ameriken kapab briyan nan yon seri de domèn, sa ban m kouraj. Lespri m poze tou lè m ap gade kijan bagay yo chanje pandan epòk sa yo. Nasyon yo pa kenbe menm relasyon youn lòt ankò tankou yo te konn fè nan tan lontan. Nanpwen yon nasyon ki kapab izole tèt li. Epi konnen peyi k ap kapab kenbe mwen nan menm Epi konnen peyi pa kapab kenbe menm prensip lwa fondatè l yo san l pa gen kontak avèk lòt bò dlo. Te gen tan kote sa te ka fèt, sa pa ka fèt ankò. Genyen de gwo chanjman k ap fèt nan kouman kretyen vivan yo sou latè ap fonksyone. Vil ki gen miray avèk anpi pa alamòd ankò. Komès ak biznis kaba, baryè yo fèmen. Lèzòm ap bliye pwogrè nan kat ap fè pwogrè nan kat kwen lakay yo. Entelijans lèzòm ap blayi pwogrè toupatou. Nou ka wè nan envitasyon, nou ka wè nan envansyon anpoul elektrik epi machin a vapè, pwogrè k ap fèt. Lanmè pa separe kontinan ankò. Li pèmèt nou vwayaje nan peyi sa yo pi fasil. Sòti nan vil Boston pou al a Lonn, kapital peyi Langletè, se kankou w ap fè yon ti vwayaj an vakans. Distans yo vin pi kout. Sou yon bò Loseyan Atlantik, ou ka tande brase lide k ap fèt sou lòt bò a. Mwen gen lespwa. Pou m fini, m ap vle repete yon pawòl abolisyonis William Lloyd Garrison te di. M ap envite nou pou nou di l avè m. Godspeed the day when human blood shall cease to flow. In every clime be understood the claims of human brotherhood, and each return for evil good, not blow for blow. That day will come, all feuds to end and change into a faithful friend each foe. Thank you. Bravo. Mèsi tout moun. This was amazing. Thank you so much. M pral eseye kòmanse nan kreyòl, li pa lang matènèl pa m, so mèsi pou gras. Akoz lè, nou p ap pase nan breakout, men nan moman sa m ap envite tout moun la, si ou gen yon papye oubyen yon kaye sou pou pran, n ap pran 3 minit pou fè yon refleksyon an silans. Ou ka ekri kèk mo oubyen kèk fraz ki monte nan tèt ou oubyen rete avè ou apre nou tande tout sa. So I'm just gonna invite everybody, because of time, to write and reflect in silence for 3 minutes. If you've got some paper at hand, grab a pen and write down some of the words or phrases, connections and ideas that came up as you were listening to this speech today. So to our readers, I know we have obviously many historians in the audience who might think that this is entirely self-evident, but I was hoping at least a few of you could reflect on why do you think it's important to read primary source documents like this speech from Frederick Douglass, and then also what for you is the significance of reading it in Creole, in Haitian Creole. Right? So, m ap reprann nan kreyòl, poukisa nou panse li vrèman enpòtan pou li dokiman istorik konsa, epi ki siyifikans li genyen pou li l nan Haitian Creole, nan tradiksyon. E, m ale avan? M ale? M ale. Jan m ekri a, e pandan m ap li bagay sa a, gen anpil emosyon ki pase mwen. Mwen, jan m te di a, li fè m revòlte, li fè mwen gen anpil doulè, paske m santi l ap travèse mwen. E m panse ke se yon bagay pou m ta fè pou Ayiti. Paske se kòmsi m wè tout sa y ap pale la yo, anpil nan yo reflete sa peyi nou ap pase jounen jodi a. Avèk leadership ke nou gen an Ayiti yo. Men an menm tan tou, li yon ban m espwa, paske yon moun tankou Douglass, e pa te dekouraje. Li kontinye, e li te brav ke ka fè yon diskou konsa, nan moman kote yo te ka menm tiye l pou yon diskou konsa. Donk, se sa k pase, se sa m ap viv kounye a la. Mwen nan yon trans moment. E se sa m ap viv ki travèse tout kò mwen. Donk, se te yon bagay reyèlman pwisan. Gen yon bagay, gen yon diferans ant lè w li yon bagay e lè w tande son an avèk tout emosyon ki vini avèk li. I have the great privilege of being at the University of Maryland, and there's a beautiful statue of Frederick Douglass. In fact, a couple of months ago, we had a wonderful event because there's a Frederick Douglass Center for Leadership, and students were reading it, and we were having conversation around DEI and what it means that we are living. It's like these words are still so relevant. And I know Dr. Eugene Jackson put in the chat as well. And as I was practicing my part and as I was listening, I was thinking of Boukman, you know, Boukman's famous prayer during the Bwa Kayiman meeting, and the notion that freedom should never be taken for granted. So I was also, like François, very moved to think about where do we go? How can we still take that fervor of that time and use it to help us build our country? So I'll stop talking. I think one of the things that was really powerful for me was to hear Douglas's words, not only being spoken in Creole, but also through women's voices. I hear the speech, I've heard the speech very many times in English. And like Natalie Pierre put in the chat, I've never heard it quite like this. And part of that for me was not only hearing it in the beautiful language with all of its double entendre, with all of its multiple meanings for the past and for today, but also the layer of meaning that came hearing Cecile and Kira and Alexandra and Claudine read those words. Thank you. Anybody else? Okay, go ahead first, Alexandra. Wi, m panse nan, pou kesyon lan, premye kesyon lan, Irène, m panse youn nan bagay ki enpòtan pou nou li tèks sa yo, e se toujou koneksyon ki gen ant pase avèk prezan an. Paske lè w reli l epi w ap tande y ap li l, se kòmsi w wè gen seri de bagay ke l ap men, ke l ap nome, ke l ap site, ou si wè y ap pase toujou jiska, jis jounen jodi a. M panse tou li vrèman enpòtan e pou nou toujou li tèks sa yo, pou nou ka raple nou sa, kon sa k te pase, pou nou sonje kote nou soti, e pou nou toujou ka gade, pou ede nou gade kote nou prale nan prezan an. E m panse tou, menm jan nan peyi nou, e sitou nou nan yon peyi kote moun renmen tande anpil, nou se yon peyi kote oralite vrèman enpòtan ke tèks, m panse li vrèman enpòtan tou pou menm bagay sa a, nou kapab menm fè l tou avèk lòt tèks ki enpòtan, tankou konstitisyon nou an, tankou deklarasyon endepandans nou, lòt tèks ki enpòtan tou, tankou sa Cécile di, Boukman, deklarasyon Boukman nan, pou nou li ak lòt, pou nou kapab sonje sa k te ye, pou nou kapab imajine tèks sa yo kòm imajinasyon, pou nou ka panse kòman prezan, fiti nou ka ye. E pou mwen, ki se yon moun ki baze Maryland, li toujou, m toujou renmen tande tèks sa, sitou lè nou, koneksyon ki gen avè l, poutèt mwen baze Maryland, paske m konn tande l, men m pa janm tande l an kreyòl, sa vle di m te vrèman kontan tou pou m tande l, moun k ap li l, tout moun k ap li l an kreyòl, nan lang manman m. Anybody else? Okay, I was one of the, you know, I was in the planning phase and the translation, like, you know, Regine said at the beginning. But one of our readers could not join at the last minute, so I had to step in at the last minute. And I have to say that this put me into a panic because I don't know. I felt it in every cell of my bone as I was reading that text. It wasn't the intellectual exercise of, you know, working with the translation. It was really living it. And the bit that I was able to hear from you, because I had to read the text at least once, even though I didn't get to the last paragraph, was so moving. And everything that you've said about, you know, the past, Alexandra, Cécile, about Boukman, but I do want to say something about Frederick Douglass, from slavery to freedom. That parcours, that journey is incredible. And there's a passage that I used to teach in my education courses. That's, for me, one of the most important passage in terms of telling us the power of education. And basically, it was when Mrs. Old the mistress was teaching Frederick Douglass how to read and write. And the masters discovered that. And he told him, "You can't teach a slave how to read and write. You will make him forever unfit to be a slave." And Frederick Douglass said, "I learned as much from my mistress who was teaching me how to read and write as I did from my master, because from him, I understood that education is the pathway to freedom." And in this day and age, with what's going on in the world and what's going on with Haiti and with Haitians in this country, this is our power, you know? Konbit, lakou. Let's educate, let's organize, and let's not be afraid to act. Thank you. Wi. E mwen dakò avèk tout sa ki di deja yo. M ap sèlman di fason tèks la konstwi tou. Se yon imaj ki kòmanse epi ki bati, ki monte, ki soti nan, ok, pale de sitiyasyon an, men tou k ap montre pwoblèm lan, kote l ye a. Lè w ap denonse yon bagay, epi se li w ap fè. E se sa ki te atire atansyon mwen. E anpil fwa, nou kapab pale de sa ki pa bon, men pandan l pa bon an, epi nou menm n ap aplodi l anba anba, n ap fè li anba anba, e sa se yon bagay pou nou konsyan de li. Pa genyen kesyon de moun pa paspouki nan yon sitiyasyon ki pa bon. Lè w denonse l, li pa bon, epi pandansetan ou wè Douglas montre ou ipokrizi ki genyen lakay moun yo, e sa ki te atire atansyon m, se lè yo ba l yon ti non, sa se bagay k ap fèt anndan lakay nou, epi pou montre gon diferans ant li avèk sa k ap pase sou plan entènasyonal. Donk, sa montre nou gen anpil travay ki pou fèt pou yon diskou ki te fèt, sa gen 100 tan pase, epi ki rete vivan, ki montre jiskaprezan. Jiskaprezan, sa k te denonse a, li pa janm sispann fèt. Donk batay la, li fèk kòmanse. Mèsi. I'd like to echo what my fellow panelists have shared and m ap di ke mwen menm m te yon reprezantasyon de dyaspora dizyèm depatman ayisyen la. So I was very honored to read and engage with this text, and it was hard. It was challenging. And I had a goddaughter who asked me last night, "Tati Kiki, are you fluent in Creole?" And I realized I don't know that I think fluency is something that we have a concept of in all languages and cultures. I don't know what even the direct translation for that in French or in Creole would be. And I very quickly said, "Oh, no, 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 m pa t ap janm di sa." To me, fluency requires learning a language from childhood. And because there are riddles and proverbs and a depth of connaissance in our language of Creole, I would be remiss to ever venture towards saying, "Yes, I have mastered this language and I am fluent." And I think that that's an approach that would benefit us more. So many people really demean Creole as being a language of lack. There aren't enough words to describe. This was an early attempt to translate an incredibly powerful text into Creole. And I know that there's still more that we could do to nuance the language. But it is such an affirmation of gade jan lang pa nou an bèl, mezanmi. E pa vre? And how rich it is and how empowering it can be to really lean into the lang matènèl ke nou genyen an. And lastly, I would say I was really very moved, very stirred by the righteous rage that Douglass shares, right? Not only a call to action and a call to arms, but a righteous rage and indignation at the way that we have been so demoralized and the ways that we must continue to fight for our humanity because it is a human right, right? I know that she was mentioned already, but I'll just mention very briefly as I close that Dr. Nathalie Pierre really, I think, said it so beautifully. You know, Black Lives Matter, BLM is quite powerful a movement, but once upon a time, BLM stood for Black Liberation Movements. And I think that that's what Haiti has always been showing the world, and I think that's what we can continue to show the world today. So, mèsi anpil tout moun. Ayibobo awochenago. I'm in Atlanta, and interestingly, my partner is an artist. And as we were talking, somehow I look up in his studio and I saw the portrait of Douglass, and I just have to like show it. I thought it was in some other museum. And on it, one of the quote he has is, "It is easier to build strong children than to repair broken men." So I just wanted to show that it's way on top. I don't want to fall, but yeah, I will be remiss if I didn't show it. Thank you. My gosh, thank you so much, Cecile. That's so powerful, Cecile, that you showed us this. Woo! Mèsi, Luc.